Kounye a, Guy, ou antre nan radyo. Ou devni youn nan pèsonalite enkontounab nan kesyon sa. Ou menm avèk Guy Wewe radyo a, nou se yon kafou 4. Mwen. Ti John, Ti John, lage kamera a! Mwen obsève l, m pa konn si se twò m twò ri l, men fò m di l, mwen reyalize ke menm si moun nan konnen li high level nan domèn nan, kòmsi li wè si l pa pase nan Guy Wewe, li gon bagay ke l poko fè. E m pap di m close avè w a 100 pousan, men m pa vrèman wè sa w fè pou moun nan di se sa. Se paske platfòm nan enpoze l. E ou pa yon nèg ki sòt tou. Paske si w te sòt, nou ta ka wè sa. Byen ke pa gen moun ki sòt tou. Sa pral depan kisa w vle fè a tèt ou, kijan w vle amelyore. Donk Guy Wewe, platfòm nan move anpil. Mèsi. Men misye pale pawòl. E ou gon platfòm ke tout moun aksepte, sa son siksè anndan kominote a, e son reyisit. Si byen ke pratikman tout gran touren yo, yo felisite w. Lè Bène Sylvain, Ed Lozama, Philippe Saint, tout moun felisite w. Kounye a Guy Wewe, m pa la pou m twò poze w kesyon, men m anvi fè parantèz la pou m wè kijan w pral reponn. Lefè ke ou fon revolisyon nan kesyon radyo an Florid, ki poko janm fèt depi Ayisyen ap vin bò isi a, m pa vle moun pran sa mal, paske de toutes les façons, nous sommes à l'ère de la haute et intelligible technologie. Sa vle di ke jodi a la, se pa sa k t ap fèt avan an. Si pa gen de moun ki update, nou sorry. Gen moun ki ta vle fè konprann ke Guy Wewe aparaman vle santi l son moun ki ka fè awogans a nenpòt ki moun. Mwen diskite sa avè w off the record deja. M konn pozisyon w sou sa. Men, pozisyon mwen avè w pa sifi. Off the record. Fò tout moun konnen l. Donk Guy Wewe, èske se Guy Wewe, an fèt, la personne de Guy Wewe, ki estime ke fòk ou wè kote sa lakay li, oubyen se siksè a ki monte nan tèt Guy, kòmsi menm si w ta vle kristalize bwat kranyèn Guy Wewe, w ap wè radyo a chita anndan tèt li menm. Anyen ankò ke radyo a, Sa se platfòm nan. Refleksyon, sa se refleksyon moun ki pa gen vizyon yo, k ap gade. Tande byen wi peyi a! Sa Guy ap fè a se yon vizyon li ye. Se yon plan k ap egzekite. E chak fwa m rive yon kote, yon etap m pran moun felisite m pou li, nan tèt mwen li pa la ankò. Se sa m poko fè a. Se sa l ta sipoze ye. Se sa m poko fè a m ap panse kounye a, paske mwen menm se yon vizyon m gen. M pa vin fè radyo pou m fè chèlbè. M vin konsyan ke m se yon sitwayen ki egziste anndan yon kominote e sa m ap fè a li enfliyanse moun. Pa rapò a jan m grandi, enfliyans m wè paran m ban mwen, kominote m, anviwònman m te ban mwen, mwen vle gen sòt ditilite sa. M vin konsyan ke se pa fòsèman lè moun al chita sou ban lekòl, ni inivèsite w aprann. Nan tande moun nan radyo w ap aprann tou. Mwen m bay tèt mwen rigè sa. Men fòde m ap bay tèt mwen rigè sa, se menm sosyete sa tou nou santi k ap, k ap, k ap, k ap, k ap, se nòmal m pral gen sa. Ou pral gen de moun, ou plis gen de moun jodi a, pa egzanp, ti jèn ki ta sipoze konprann kijan yo konstwi siksè, k ap vize nan la fasilite. Mwen. Sa fè vrèman trè mal, trè trist. Mwen pa t janm, pa gen anyen m eksplike w la k fasil pou mwen. Non, ditou, ditou. Donk sa vle di, lè m ap antre, pou m antre peti seminè, se sou baz konpòteman pè a fè yo pran m. Pou m antre nan kolèj Notre-Dame de Lourdes, se sou baz konkou yo pran m. Pou m antre fakilte dè syans imèn, se sou baz konkou yo pran m. M fè tout vi m, m ap fè konkou. Se sou baz efò. Donk lè m fè efò, m vle moun respekte m pou sa. Yeah. Donk kesyon siksè monte nan tèt mwen, se yon imaj moun yo gen de mwen. Mwen menm sa ki enpòtan pou mwen se itilite m nan sosyete m, itilite m pou tèt mwen paske m egziste, m ap viv tou. Ah, men byen si. Donk m pa vle itil pou moun yo pou m pa itil tèt mwen anyen. Sitou m gen pwojeniti, m gen pitit kounye a, m gen fanmi kounye a. M vle itil pitit mwen, itil tèt mwen, itil kominote m. Donk m pa vle itil tèt mwen epi kominote a, I don't care. Se sa k fè pafwa m gen yon rigè. E rigè sa anpil jèn pa konprann li, e m p ap chanje l. Paske m pa t janm abitye nan bay la, nan fè kado pou m rive a. M te toujou kwè nan se nan efò li ye. Donk tout sa mwen genyen, se sou baz efò. Jan chache, jan twouve o. Se pa senpati. Èske w konprann sa m di la? Se pa senpati. Donk, mwen se sa m gen nan tèt mwen. Donk, m santi m gen anpil kouraj ak enèji pou m travay, pou m egzije. Ban m eksplike w yon bagay rigolo. M se yon nèg ki tèlman renmen, pa renmen mande, e renmen fè sa m fè travay pou mwen. M nan Vision 2000 an 2016. Léopold Bélanger ban m 2 zèdtan pou m te fè yon emisyon avèk direksyon pwogramasyon. Yo retire inèdtan ladan m demisyone. Wè, m te konn istwa sa. Lè moun ap pale yon ansanm de bagay, yo pa obsève pou yo konprann. Pa sa nan turbilans tou. Bon, brèf, m pa okipe yo. Petèt se yon de emisyon konsa k ap fè yo konprann. Yo ban m m demisyone. Poukisa m demisyone daprè ou? Paske sa m te gen an, m te merite l. Se sou baz efò. M kalifye pou li, m konpetan pou li. Dayè, m te di m pa t ap fè radyo san m pa al lekòl. M al chita ISNAC. Ti John, lage kamera! M al fè katran syanzimèn. Pou m fè radyo. M pa t panse w te pase ISNAC. M bon la. M bon la. Pase ISNAC, man. Wi, m pase ISNAC. Plis ankò. Richard Deville. Richard Deville. M bay tèt mwen fòmasyon sou entènèt. Aplodi silvouplè. Ou panse sa m ap fè a la, kiyès, ki kote y aprann moun li Ayiti? Nan pyès kote. Bon kote y aprann moun li. Kounye a lè nèg yo gen pou y ap gade Guy animatè. Se pa yon animatè sèlman. Li plis ke sa. Exact les garçons! Allez moi ça! E se sa nou pa dakò mwen di a, pa nou p ap di l pou mwen. M plis ke yon animatè. Paske ou gon bagay ou di la, ou pa rann ou kont si w di yon gwo pawòl. Sa k fè moun anvi asosye yo a Guy. Se tout sa m charye kòm valè. Se tout kòripsyon m te evite. Non, m rann kont, m di se yon emisyon prepare, Guy. Se, a wi. Se tout sa m charye kòm valè ki pote sou enstitisyon. Paske gen anpil nèg ki pa vin nan Guy Wewe a. Se paske Guy Wewe a, imaj Guy Wewe asosye twòp a enstitisyon an. Se pou sa yo pa vini. Men yo pa rann yo kont tou gen anpil moun ki renmen l. Se menm imaj Guy Wewe sa k fè yo renmen l tou. Justement, hein. La wi. Évidemment, hein. Évidemment. Donk kote yo pa renmen l lan, paske l pa nan avantaj yo, mwen m renmen l. Paske si w pa vini, paske w santi w gen gwo lestomak, ou, a monchè, m ta ka vin la a vre wi, men ou konnen depi yon moun wè fon ble wouj la, yo wè nan Guy Wewe. Epi, lè w al nan Karayib, yo chanje fon an pou ou. Non, yo p ap chanje l. Lè w al nan Vision 2000, yo chanje fon an pou ou. Menm CNN osi. Lè w al nan CNN, yo chanje fon an pou ou. Se paske w poko vle aksepte m pou efò ke m fè a. Men ble wouj la, se vrèman, se nou menm. Se nou. Se drapo a. Ou konprann? Men kounye a, ou vin santi sa. Gon son akseptasyon nèg la poko fè. Moun nan poko fè. By the way, m ap, mèsi paske ou fè pati de moun ki jodi a k ap kolabore ansanm avè nou nan. Wi, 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 wi. E mèsi, ou aksepte l, ou. Men, dans un premier temps, te gon difikilte. Donk, sa vle di, se tout valè timoun piti ke m te genyen, ke m charye, m pote la. Paske si m te vòlè, si yo te konn site non m nan kòripsyon, si yo te konn kenbe m jwenn mwen nan zak imoral, Guy Wewe Radio a pa t ap sa l ye a, e materyèl yo nou t ap wè. Nan chèk mò. Nan chèk mò, nan pran kòb. Nan lyezon danjerez avèk de politisyen. Nan pran avantaj sou nèg, nan bay djaz move kou, fè yo jwe pa peye yo. E m gen enfliyans sa. Pou sa nèg pa janm site non m nan bagay pran bal nan men djaz. Aplodi silvouplè. Sa k fè m konsa, jan nou wè m nan, se paske m fè respè m. M fè respè m pa gen zanno. Men èske se pa twòp ògèy tou? Lè w konnen pratikman si yon moun al gade trajektwa w pa rapò a cheminman sa a pou w rive kote w ye la epi gon kote w rive epi w di kèt men an yo pa vle dakò I don't care bon mwen m ap fè yo dakò. M pa gen pou m fè yo dakò non. Paske sa k fè yo pa dakò a pa menm konnen. Yo nan turbulence, yo nan, yo nan, depi w pa alèz, ou pa ka reflechi. Mezanmi nèg yo. Non men, men. Depi w, bon, yon moun ki nan pwoblèm, nan pwoblèm pèsonèl, li gen yon pakèt, kòman w konprann li pral chita pou l reflechi byen. Se pandan n ap pale la petèt gen moun ki ka pran ti konsyans de sa m ap pale la. Mwen panse pou kò l li ka chita l fè l pandan se tan li plen ti pwoblèm m pa vle site pou m pa pou m pa santi fè moun fwase. Men nou gon peyi kote psikolojikman pa gen pèsonn moun ki anfòm. Wè wè, menm menm e psikològ yo gen ti pwoblèm pa yo fò ta tcheke. Donk sa vle di se yon bagay konsa nou menm nou respekte tèt nou pou moun respekte nou. Guy Wewe, lè w te Ayiti gen de show w te konn fè ki te vrèman itil sosyete a. Byen ke gen youn ladan yo manke kite po w, ki se kouvri manifestasyon Petro Caribe, ou fè 2 novanm nan simetyè. Donk se 2 evènman, mwen, pou mwen menm, ki montre ke e, ou pa anndan yon kliche de mizik e d'analiz pa rapò avèk yon endistri ki petèt pa menm egziste sou yon fòm ou sou yon lòt. Donk sa vle di ou se yon tip de moun ki rivalize tèt ou, ki bay tèt ou challenge lan, e ou eseye fè l. Paske kouvri yon manifestasyon kòm etan jounalis kiltirèl, fò w gen beyaba, fò w gen langaj la, fò w genyen retransmisyon zòrèy moun abitye tande a. Lè w rive fè tout sa yo, li konstwi ou menm. Men pa kont, aprè tout sa yo, donk se te yon konpliman, aprè tout sa yo, Guy, ou gon kote w rive, ou vin bay tèt ou yon notoryete, ke ou sipoze ba li l, se pa moun pou ki ba ou l, pou w pale nenpòt sa w vle. E nan pale nenpòt sa w vle, sa gen dwa rive, sa rive tout moun. Sa rive BS, sa rive Julien Lepers, sa rive tout moun nèt. Kòmsi nan yon analiz oubyen yon kòmantè kèlkonk, epi w deside atake yon dosye epi ki pral fè w manke kite po w. Mwen vle pran dosye sa, se paske m konnen ke w grandi aprè w te fè deklarasyon. Jodi a m vle tande w sou li. 40 000 dola, yon moun ap fè Ozetazini, se yon moun ki pa rantre twòp kòb. Pou byen di w, Oubyen se yon moun ki pòv. Tande, pou byen di w, nou tande. Tande byen peyi a! 2020. Jan bagay la te soti a, e pa konsa l te soti. Se te yon koupe lage l te ye? Se yon nèg ki ekri, se yon, jiska prezan pa gen moun ki ka jwenn videyo kote m te di sa. Ah! Se yon nèg yo rele Loulou Klass. Ok. M t ap fè yon emisyon a Leroy. Pandan nan kowona. Epi m a Leroy n ap tchuip. Epi m di konsa. Leroy, yon moun ki fè 40 000 dola, sistèm nan konsidere w kòm pòv. Yon moun ki fè 40 000, m di sistèm. N ap tchuip sou bagay, n ap tchuip, n ap tchuip. Epi, Pou yon rezon, pou yon lòt, m santi depi nan kòmantè yo gen moun ki mal entèprete sa m ap di. Epi m delete live la. Sa vle di pa menm gen achiv? Non, m delete li. Men gen moun ki te tande. Loulou Klass k ap tande kounye a, misye ekri yon papye, misye ekri yon bagay kounye a. Misye di, m di, Dyaspora k ap fè 40 000 dola, se pòv. M ap raple w Guy Wewe, 40 000 dola sa a, sa avè l nou peye asirans nou, sa avè l nou fè si, sa avè l nou fè sa, se li menm ki fè nou follow, ki ba w views. Misye ekri yon papye epi bay la. Alepòk, tout moun lakay yo, yo p ap fè anyen, epi. E Loulou Klass t ap pale de Guy Wewe, donk li t ap toujou viral. Men kijan bagay la monte online, li fè tout sa w wè l fè a. M pa t janm di dyaspora, m te di, m ap tchuip ale wa. M di, ah, sistèm nan konsidere w konsa wi, si w fè 40 000 dola. Sistèm nan. Je n'ai jamais parlé de diaspora. M pa t janm pale de dyaspora. Bon, mwen pral monte apre, avèk konsèy anpil moun, konsiltasyon, e rele m. Youn nan nèg ki te sipòte m nan bagay sa, se te Johnson Napoléon. Ki te fè yon videyo efektivman ki detaye bagay la pou montre moun yo efektivman Guy gen rezon. Men, m pral konprann tou nan radyo, m pral konprann chanjman ki gen ant yon moun ki ap viv Ayiti ak yon moun ki ap viv Ozetazini. Konotasyon mo pòv Ayiti, se yon moun ki bouda chire, Loupen pwoletarya. Blanch, pa gen anyen menm. Pa kont isit, poverty. E, bon, son sèy de ou fè. Yon moun ki pòv Ayiti pa gen yon goud menm. Wè, li san anyen. Li san anyen, men moun nan p ap janm dakò. Mwen panse ke nan pwodiksyon la, e mo pòv la te ensilte moun. Paske lè moun yo panse a pòv, se yon moun ki pa gen anyen menm, ki chita devan katedral, e moun nan k ap di, y ap di ki 40 000 dola k pòv la, li pa menm rann li kont de sa, li gen ti machin li, l ap peye ti apatman li, li gen ti chanm kay li. Le rêve américain. Ou konprann sa m di w la, li gen, men pa rapò a nivo de vi moun anndan peyi a, nan nivo sa yo wè w, gon minimòm ou gen. Donk, m te konprann ke pwa mo an, pwa mo pòv la, pa chita nan kominote ayisyèn nan. Pa kont, li egziste nan lòt nivo, men ki pa gen menm sans lan. Si gon erè ki te pase, se la, epi lè sa m konsyan tou pou m konprann ke se pa sèl moun Etazini k ap tande m, gen moun Ayiti tou, e moun jeneralman k ap tande m yo, se Ayiti yo soti. Donk gen de mo ki fè pwa an Ayiti, ki still fè pwa nan kominote a, paske moun yo gon imaj mantal yo voye a mo a. Donk mo pòv la, m twouve ke li pa t apwopriye pa rapò a limaj mantal kon fè. Ok, si m byen konprann, ou anlve l. Bon, m t ap di l pi kòrèk, m t ap di l nan pi kòrèk pou m pa ensilte moun yo menm. Moun yo gen dwa pou yo santi yo ensilte de sa. Wè, wè, wè. Ok, Guy, kounye a Guy, ou se yon moun, chak moun gen jan yo mennen vi yo, chak moun gen jan yo vle konprann lavi tou. Guy, kisa k plis fè w mal pandan w ap itil kominote a la? Kisa moun fè w ki plis fè w mal? Sa se yonn. M pa vrèman reflechi sou sa non. Ok. Men sa k fè m plis mal, Se petèt lè moun mete onèt yo te m an dout. Ok. M pa gen kas malis mwen. M pa nan fè anyen avèk yon entansyon. Sa ka rive, li soti konsa. Men m pa kiltive sa lakay mwen. E depi moun mete onètete m an dout, bòn fwa m an dout, sa deranje m. Paske mwen se yon moun ki toujou vle byen. Sa ka rive, m di yon pawòl, li soti mal, m vin konsyan de sa, epi pa rapò a notoryete ke mwen gen, pou m evite kontwole, mezire sa m ap di, paske kounye a, ey, se pa yon ti Guy Wewe Ayiti k ap pale, se yon Guy Wewe moun yo pran. Mwen di, kounye a, lè m ap pale, fò m make sure ke moun yo konnen, konsyan, e dakò ke gen plizyè kategori k ap tande. Mwen menm, m rayi lè moun met onètete m an dout. Sa se yonn nan atribisyon ou pa vle. M pa vle sa. M pa vle onètete m. Depi yon moun atake m nan onètete m, se pi gwo kote w atake m. E kisa k fè kè w plis kontan, Guy? Se vre ke nou konnen w renmen travay ke w ap fè a, men gon kote kè w ka kontan. Ah, mwen, kè m kontan plis ke l fache. Kè m kontan, premyèman, m ap fè yon bagay m renmen. M pran swen tèt mwen ladan l, m pran swen fanmi m, m ede, m eseye itil peyi m. M vrèman renmen sa. Ou vrèman renmen sa. M vrèman renmen sa. E m santi vrèman, se pa tout moun ki gen chans sa nan lavi. Se yon bagay ou renmen epi w ap viv de li. Ok. Guy Wewe, de nature, m pa yon nèg ki ipokrit. M se yon nèg ki menm two dirèk pou m pa di ke dèfwa m parèt un peu. Bon, m pa konnen kijan moun ka di l. Men dèfwa gen moun ki di m pretansye tou. Bon, se pa grav, se petèt yo mal entèprete m. E de tout tan nou gen nan amitye, se premye fwa m pral di yon bagay an dirèk ke m tande ke m pa t di w. E gen de bagay ke m tande de ou ki grav, ki ka koute m lavi m ke m di w. Men sa a, m chwazi pa t di w li, paske m estime ke se de la foutèz. Se menm yon refleksyon stipid. Men m ap di w li. M gen de twa zanmi m ap pale avè yo, men mwen vrèman ap fè apèl a konsyans sitou nan repons lan. M ap pale a de twa zanmi epi nèg yo di, kèt Rigolo men, Guy Wewe ap ouvè kò l, depi nèg la di sa, nèg la gentan fè m santi m pa alèz. Paske, kèt, poukisa se ouvè kò w wè? Men m anvi tande sa nèg yo ap di tou. E Guy Wewe, e Rigolo men, radyo a pa pou Guy Wewe non men. Epi m di e vre, l di wi. Kijan l pa pou li? A non monchè, se yon ekip nèg ki envesti lajan k bay Guy Wewe. Ay, men pa bliye, an 2000, fen 2018, Guy Wewe pale m ke l anvi fè yon radyo an Florid. M pa konn si w sonje, lè sa w te nan 2019. 2019? Ok, Guy Wewe anvi fè yon radyo. Mwen menm m te twouve ki pa t posib ditou paske m pa t konprann reyalite a. Donk, si nèg la te anvi fè l, li vin materyalize rèv lan. Donk, m pa wè, men, menm si l ta gen de sipòtè, sa pa vle di ke se pou sipòtè yo. Guy Wewe, pou listwa e pou laverite, m ta renmen w rakonte nou istwa radyo a. Paske mwen menm wè w fè sa w vle nan radyo a. E ou ka revoke, ou ka anplwaye. E m konn chita anndan radyo a, m wè y ap pote ba w siyen chèk la make Guy Wewe radyo a. Li pa make Guy Wewe radyo e alye, Guy Wewe an fanmi. Non, moun yo ka monte sou Soundbiz, y ap wè sa. Wi, ok. Guy Wewe, rakonte nou istwa sa. Paske m vle gwoup moun sa, paske gen pwomotè ladan l, gen jounalis ladan l, gen atis ladan l. Premye bagay m ap di, nenpòt nèg ki konnen w te envesti yon kòb, di sa. Bay prèv la. Nenpòt moun. Ok. E m gon sèl kat. M gon kat bank, m sonje, m gon kat m gen, se li m toujou swap pou m achte. E m pa gen moun ki, m te ka di, ban m yon kòb, ni fè m benefisye yon avantaj pou m t achte yon materyèl nan radyo. Ok. Sèl moun ki te pèmèt mwen achte yon materyèl pou yon echanj de sèvis, se te Johnson Napoléon. M te bay misye respè avan yè. Misye te peye m 12 mwa piblisite. E misye te ban m 1000 dola pa mwa pou 12 mwa. Sa ba w 12 000 dola. 12 000 dola. Misye te ban m 12 000 dola avan m te travay. M te mete sou sa m te genyen pou m te achte materyèl. M gen de zanmi nan radyo a ki te akonpanye m lè m t ap fè pwojè a, ki ban m ide. Men an tèm de monè, lajan. Lajan. Tout soti de Guy Wewe. Tout soti de mwen. E chak efò w fè anplis pou amelyore. Men sa nèg yo pa konnen, Rigolo. Jodi a m wè tout moun sou entènèt la ap bagay, y ap fè bagay. Mwen m te fè bagay sa yo deja, men m pa janm pale. Mwen pa janm pale. E m te kenbe vi m modès. Paske kote m t abite a mwen menm avèk madanm mwen, mwen te bon la, m pa t vle al rete yon kote ki pi bagay. Epi pandan kowona a, kòm moun ki te deja devan sou rezo sosyal. Ou tou pran highway a? Pandan kowona a, m fè yon pakèt live, m p ap vwayaje, m p ap depanse, se sèl, m p ap soti. Pa gen rad k ap mete, pa gen gaz k ap boule. M fèk vin Lèzetazini. Èske w konprann sa m ap di w la? Pandan kowona, plis moun vin gade entènèt. M gon pakèt bagay ki vin rapòte m, m gon pakèt live m ap fè. M gon pakèt bagay ki vin rapòte, plis m te ki t ap batay, m te ki t ap travay, m te ki t ap seri. Si m di w pa gen moun ki ede m, m ap di w manti men monetèman non, pa gen pèsonn ki ede m monetèman. Men ou fin pale wi Guy. Men kounye a fò m bay respè, gen moun ki moral, gen moun ki ede, ki pote konesans. Blan Jeff. Oh non, sa se moun tout moun. Sa e moun. Lè Guy Wewe Radio ap fèt, se mwen menm, Blan Jeff, avèk Eric Saint Hilaire ke m te byen alepòk, mwen envite yo nan yon reyinyon m vin pale yo de ide a. Eric, m konnen w ap kontan e respè sa. M konnen w ap kontan. E nou te fè reyinyon an nan kay a Pipo. Pòtoprens, Ayiti. Wè. Se pa yon bagay nou rete nou, non. Mwen rele nèg yo, m di mesye, men sa nou pral fè a. Men, men, men. Monetèman, pa gen pèsonn ki envesti yon dola nan Guy Wewe Radio. Menm yon nèg ki gen djaz, pa t ban m yon bal, ni te pa ban m yon mikwo. Si yon nèg konn te ban m yon mikwo, m bliye, monchè, padon. Men si w sonje tou, di l. Sa se ti defi. Menm gen nèg, Jeff Blanc, se yon nèg. Wi, sa. M pran tout desizyon m pran sur le plan technique. Se Blanc Jeff. Se apre konsèy misye. Mwen menm si m la, se Blanc Jeff. Teknolojikman palan, se Blanc Jeff. E Blanc Jeff la pa gen manti ladan l. Bon, gen lòt nèg ki konn travay avè w anvan. Wilfrid Compagnie, Yvette te konn travay avè m. Gen kouzen m Abed Melek, gen de nèg ki vin ede m. Abed Melek vin ede m anpil, kouzen mwen, ke m ap pwofite salye. Epi lè m vin rive la, lòt moun m ap bay anpil gwo respè ankò, se Mesye Lòg yo. Mesye Lòg yo fasilite m enstale Guy Wewe Radio a Ozetazini. Paske lè m antre isit, m poko gen sosyal sekirite, m poko gen kredi ki ka pèmèt mwen lwe yon apatman sou non m. Nou fè yon antrepriz ansanm ki rele Lòg Enterprise, Guy Wewe Radio a anndan l, ki otonòm. Dubréus genyen pa l, Luc, Sanitus genyen pa l, Serginho Saintil ki t avè nou genyen pa l, nou 4 la met ansanm kòm kat nèg. Alò, Luc se Lucny? Lucny. Ah, ok, ok. Nou 4 nèg Pòdepè, nou met tèt nou ansanm, nou endepandan anndan biznis nou, anndan Lòg, men Lòg se pou nou 4. Nèg sa yo, avèk kredi yo, papye yo te genyen, mwen sèl lajan m te ka bay, yo pèmèt mwen mete Guy Wewe nan bèl bilding sa w wè a. Jodi a, si m ka al lwe yon bilding pou kò m, se paske nèg sa yo te akeyi. Nèg yo sipòte. Donk, men dèt m genyen yo. Yo moral. Yo se de dèt moral. Moral. Men monetè, pa gen kras moun envesti. Ok, ou fin pale Guy, it's ok. Ok, Guy, e kesyon sa m pral poze w la, li trè sansib, men vrèman sansib. E m konnen w ka reponn paske w gen kapasite pou li. Ou wè lè w fin tande l, w ap rann kont li pa t yon kesyon vre, men li sansib. Paske fò w trè pridan ladan l. Ou genyen pratikman, bon m di 2 zan la, Guy Wewe poko janm pase 2 mwa san Guy Wewe pa dans le viseur de la critique collective. San Guy Wewe pa tonbe nan yon bagay kote y ap di Guy this, Guy that, Guy this, Guy that. Men ou konnen si te mwen menm, se pa t ap mal. Paske mwen menm, ou pale de mwen an byen, ou pale de mwen an mal, ou just ap pale de mwen epi it's ok. Men pa kont, Guy Wewe petèt pa gen pwoblèm sa, men Guy Wewe pa gen pwoblèm pou bay chak grenn moun ki fè yon kritik repons la. Donk Guy, kòman w viv avèk prèske de manière sporadique, si je pourrais le dire comme ça, sot si sot nan sa, tonbe nan sa, sot nan sa. Dèfwa ou pa menm pwovoke l. Ou ka fè yon entèvyou, resaman ou fè entèvyou avèk yon moun, moun nan fè yon lapsus, yon lapsus, epi ou gen kòm lenpresyon se Guy ki responsab bagay la. Si w pa konprann, kijan w viv a sa? E sa se yon nouvèl tach pou ou, Guy? Bon, m konstate ke moun yo vrèman bay atansyon a sa m ap fè. Epi non Guy Wewe a, fò pa bliye sa k fè Guy Wewe a popilè nan tout popilarite, popilè sa a, se paske se li menm ki non antrepriz la tou. Paske sè dènye tan sou rezo yo, moun yo pa asosye vrèman fòseman avèk enstitisyon, yo asosye avèk de non. Donk lè y ap fè rechèch sou entènèt la, se Guy Wewe. Donk lefèt ke non an vin trending anpil, tout nèg ki bezwen monte tou, nenpòt sa yo jwenn pou yo itilize de non an, y ap fè l. Y ap fè l, wè, wè. Donk vin fè ke yo toujou ap met aksan sou yon seri de bagay ki pase, ki negatif ant mwen menm, epi bagay la vin anplifye, ou konnen yo renmen sa. Sa se yon bagay mwen menm, m santi se sa k ban mwen, li gen avantaj li, li gen enkonvenyan l, men tou mwen menm se de bagay tou ki pase pafwa pou m aprann kòm moun de leson. Se anpil erè ke m fè ki fè m chanje yon pakèt bagay lakay mwen. Donk, lerè yo pa move, men se rete nan yo ki move. Guy Wewe, Avan nou fini, fò nou abòde pati sa a, e nan show sa a. Jodi a la Guy Wewe, si gon kolaborasyon ou pa t ap fè avèk yon fòmasyon mizikal, se ki fòmasyon mizikal li t ap ye? Pèsòn. M t ap toujou travay ak tout moun. A tout moun? Tout moun. Men èske ou okouran tou, gen de fòmasyon mizikal, san nou pa konnen sa nou pral di a, men fò de manyè entansyonèl, ki petèt gen de pwoblèm avèk Guy Wewe? Wi. Paske anpil nan fòmasyon mizikal yo, e gen anpil nan yo dan le tan ki te eseye kreye pwoksimite avè m pou yo gen bouch mwen. Pou m ka pale an favè yo. E m pale an favè yo lè sa nesesè, m kritike yo lè sa nesesè. Aplodi, silvouplè. News.